Mes frères et sœurs, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen anba pouvwa Senyè Jezi. E mes frères et sœurs, m di nou mèsi pou chak moun ki fè anpil efò, ki abòne ansanm avèk mwen. M gen frè Mackenson Petivil, Ashley Fenelus, nou gen Delva, mwen gen Metò Frenel, mwen gen anpil lòt moun ankò ki abòne ansanm avèk mwen e ki sipòte m tou nan videyo m yo. M di nou mèsi. E m ap moutre nou, nou menm Ayisyen ki k ap viv Ayiti, nou p ap janm konnen yon bon bagay, nou p ap janm wè yon bèl bagay si nou pa deplase Ayiti, n al yon lòt kote, nou p ap janm deplase yon lòt kote. Nou p ap janm ka wè yon bon bagay. Imajine nou, mes frères et sœurs, gade kòman Ayiti, bandi ap detwi tout sa ke nou genyen. Bandi pa vle wè nou gen anyen an Ayiti. E nou tèlman fè mal, nou wè ke nou mèt te gen yon bèl bagay, swa se nan peyi nou tranbleman de tè plis pase, renmen pase. Poukisa? Pèp la fè twòp mal. Gade kote ke m ap moutre nou yon pe kote ke tout milyonè, tout milyonè yo fè kay kote pou yo rete nan yon site. Sa se site milyonè l rele, site milyonè. Kote se sèlman milyonè, milyadè ki rete la. La pa gen ti malere k ap vin rete nan kote sa. Ban m moutre nou. Nou wè, nou wè yon pe edifis. Èske nou wè? Edifis yo tèlman bèl, yo wo. Èske nou wè? Nou wè? Yo tèlman bèl. Se bèl bagay nèt nan peyi sa. Gade koze, gade koze, gade koze. Nou menm Ayisyen, nou p ap janm avanse pou nou di nou ta fè yon efò nan lavi nou. Ki kote sa ye? Sa e pa Ozetazini, se pa Kanada, se pa Washington, se pa Brezil, ni Meksik, ni lòt kote. Sa se lakay vwazen nou an, ki se Sendomeng. Èske nou wè? Sa se kapital peyi a, kote ke tout, sa son site, yo rele site milyonè. Kote ke se sèl milyonè menm ki fè kay nan zòn sa pou yo rete. Èske yon kote konsa, èske yon ti vakabon k ap kraze peyi ka di w ap vini, w ap vin kraze peyi la, ki kote w ap pase pou ta vin kraze e bèl bagay sa yo nan yon peyi, pou ta vin di w ap jwenn chans a soti, tankou an Ayiti, yo pran l pou yon bwat fatra, se la y ap voye tout zam, se la y ap fè tout bagay. Mwen ap poze tèt mwen yon kesyon, e m ap poze tout dirijan yo yon kesyon tou an Ayiti. Èske yo pa soti, yo pa vwayaje pou yo wè bèl bagay nan lòt peyi yo ki fè ke yo menm y ap peye bandi pou bandi fini avèk yon peyi konsa? Èske yo pa vwayaje? Èske yo pa soti? Ou wè, lòske yon moun soti li wè vrèman vre kòman peyi a ap mache, fòk li ta mete nan tèt li kilè peyi pa l la ta konsa tou. Fò l ta fè efò. Men nou wè ke se yon pil dirijan salòp nou genyen, yo plis kanpe pou yo fè peyi a ditò olye yo fè l byen. Frè pa m, se videyo sa ke m te pran pou nou. M ap lage l nan men nou e abòne ansanm avè m tout moun ki poko abòne, ke Bondye kapab beni nou.